So yeah, n ap di tout moun sa se nouvo machandiz la genyen sou mache a, sigarèt elektrik, men bon an, rale kòl la fake. So, gade byen pou nou wè, but ban m dekache l pou nou wè pi byen kijan yo itilize l. Lè w fin retire sa, so, sa se li menm men kijan l ye, but lè w ap mete likid la, so, w ap jis retire tèt sa. Lè w fin retire tèt la, epi w jis retire likid la. Ou jis ouvè sa epi w vide l ladan. Lè w fin vide l enpe likid ladan, so w pa bezwen met anpil, so, epi w jis bouche l konsa. But, si l pa ta gen chaj tou, w ap jis pran l epi w ap devise l konsa. Gade byen pou n pa gate l. So, lè l fin devise epi w ap mete l, w ap vise l konsa. So, nan whatever sa w mete l chaje a, sa li a nenpòt computer, so, sa li a w mete l chaje, so. Epi n ap jwenn tout kalite likid tou, nou gen frèz, nou gen pòm, so, nou gen rezen, tout kalite nèt, so. Men machandiz la la, ou menm ki Ayiti ou ta bezwen yonn, jis ekri m, ou pran jis inbox mwen, epi w ap jwenn ni livrezon a domisil, epi jis pale avè m, epi n ap gen tout kondisyon yo, so, gade l byen. So, ban m rale l pou nou wè byen kijan bagay la ye. So, ou jis peze sa lè w ap rale l, epi. Men bon an, bòf. Make sure nou inbox mwen kounye a la, so epi machandiz la prè, mache prese paske pa gen anpil nan lari a, se nou sèlman ki gen konpayi sa, so gade l byen, bon bagay. Tout machandiz yo la, so m ta swete nou inbox mwen kounye a la, ou menm ki bezwen paw la, ou menm ti brother ki bezwen al nan pil pwogram Ayiti al ouvè kò w, so just inbox mwen, epi demen la gon damako rèd la, si w bezwen la just inbox mwen, m Ayiti la now, so baton chokola. Bra.